Byenvini sou chanèl la, jodi a nou pote yon lòt videyo pou ou kote nou pral pale w de 2 diferan chanèl youtubeuses k ap fè anpil aktyalite nan kominote ayisyèn nan. 2 diferan youtubeuses sa yo se 2 diferan youtubeuses ki vrèman koni e k ap fè yon bèl travay nan domèn sinema. N ap di w enstale w byen pou te kapab konn 2 youtubeuses sa yo k ap fè anpil aktyalite nan mond sinema an Ayiti an e n ap di w pa bliye kite yon kòmantè, pa bliye abòne w avèk chanèl la e n ap di w pa bliye kite yon like pou ankouraje nou e lè w kite kòmantè la w ap di sa w panse de videyo a e sa w panse de youtubeuses sa yo tou. N ap di w byen enstale w pou w kapab gad videyo a e pou w kapab konprann tout sa nou pral di w nan videyo sa. N ap di w rete branche, n ap tounen aprè yon ti poz. Patisipe nan yon domèn sinema se pa yon bagay ki fasil, paske w ap bezwen kouraj, w ap bezwen pasyans, w ap bezwen entèlijans pou te kapab patisipe nan domèn sinema. Malgre tout difikilte sa yo, sa pa anpeche ke nou gen 2 youtubeuses ayisyèn k ap fè anpil hit sou rezo sosyo, espesyalman YouTube. N ap di w byen enstale w pou te kapab konn 2 youtubeuses sa yo. 2 youtubeuses sa yo se Win Christoo e Fednaelle. Nou pral diferansye 2 chanèl sa yo pou nou konn sa ki fè plis abòne, sa ki fè plis vi e sa ki fè plis kòb sou YouTube. Chanèl Win Christoo an ta pral kreye le 20 me 2019 pa rapò avèk chanèl Fednaelle la ki ta pral kreye le 6 out 2019. Videyo ki gen pi piti vi sou chanèl Win Christoo an ta pral jenere plis de 84 mil vi, tandi ke videyo ki gen pi piti vi sou chanèl Fednaelle François a ta pral jenere sèlman 13 mil vi. Win Christoo ta pral jenere plis de 71 mil abòne, tandi ke Fednaelle François ta pral jenere plis de 103 mil abòne. Kòm yo gen videyo ki gen pi piti vi, yo gen videyo tou ki gen plis vi sou chanèl yo a. Videyo ki gen plis vi sou chanèl Win Christoo ta pral nome Regrè Lavi m epizòd 4, li ta pral jenere plis de 433 mil vi global. Tandi ke chanèl Fednaelle la ta pral jenere plis de 368 vi global, videyo sa ta pral nome Fanm Lagonav. Jan n toujou di sa nan videyo presedan nou yo, YouTube se yon rezo sosyo ki toujou peye tout youtubeur, youtubeuse k ap travay sou YouTube. Pou Win Christoo, YouTube ta pral peye li ant 300 dola a 6000 dola le mwa, tandi ke chanèl Fednaelle François li ta pral peye li ant 206 dola a 3300 dola le mwa. Dènye ti diferans nou pral fè pou chanèl sa yo, nou pral gade nan tout chanèl sa yo sa ki gen plis vi, men nou wè anpil diferans, nou pral gade sa ki gen plis vi an total. Win Christoo ta pral jenere plis de 4 milyon vi e Fednaelle François ta pral jenere plis de 8 milyon vi. Antre 2 chanèl sa yo nou ka remake ki chanèl ki gen plis vi, ki chanèl ki gen plis abòne e ki chanèl ki gen plis kòb. Selon analiz nou fè, nou ka remake ke chanèl Fednaelle la gen plis abòne kote li ta pral jenere 103 abòne, tandi ke Win Christoo ta pral jenere plis de 71 mil abòne. Men sa pa deranje ke Win Christoo fè plis kòb sou YouTube pase l. Se te 2 youtubeuses sa yo nou te pote pou ou jodi a. N ap di w pa bliye abòne w avèk chanèl la ankò yon fwa, pa bliye aktive klòch notifikasyon pou te ka resevwa tout videyo nou lage sou chanèl la. E n ap di w pa bliye pataje videyo a pou fè yon zanmi w, yon fanmi w konnen enfòmasyon n ap lage sou chanèl la, paske chanèl la toujou pote bèl enfòmasyon pou ou. N ap di w n ap tounen sou menm chanèl la pou yon lòt videyo ki se Ed Prod.